Èske se ou vrèman ou menm ki la? On sèl TT, pa gen lòt non. On sèl TT. Bon bagay. Ou di m telefòn nan sou spikè epi madanm ou ap tande tou. L ap tande w, l ap swiv ou sou telefòn nan. Bèl bagay. Antoulèka, pèp ayisyen, e jan m sot di talè a, m ban m rekòmanse ankò. M vini pou m di nou eskize, se pa fòt nou ki fè Ayiti konsa, se akoz de lekòl peyi a pa genyen ki pou met de moun ki pou ap reflechi, de moun ki pou ap panse. Se nan sitiyasyon konsa tou ke nou wè gen anpil bagay k ap pase ann Ayiti, paske nou pa tande moun pou nou tande, nou pa kwè nan moun pou nou kwè. Se sa k fè chak jou m ap di nou sa. Ayiti ka viv ankò, Ayiti p ap peri, e jodi a gon ti jèn ki voye yon mesaj ban mwen, mesaj la fè dlo sot nan je m, li di m Janmsotba, si ou ta mande padon jodi a, sa ap tris anpil e m ap santi m te ka anvi tiye tèt mwen. Anvan m kòmanse, mesye Theriel, èske ou vle nou jere sa an zanmi ou dimwens ou vle ke se padon an pou m mande? Premye bagay la se ke m pa zanmi avè w. Ou jis atake m, ou pran responsabilite w pou di ke, pou di sa w t ap di yo se pa vre. Donk, m panse ke se jès ki pi senp lan, ke ou di sa pa anyen. Donk, fòk ou dakò ke w ap fè difamasyon, ou mete tout fanmi m an danje, lavi pa m an danje, ou menase nou. Si kounye a w dan posibilite jisteman pou prezante eskiz ak fanmi w, paske w blese yo. Vixama Promo, e ou l ye? Mwen menm, m pa gen pwoblèm paske m sou rezo sosyal. Men lè w atake fanmi m, se pi grav. Sa vle di ou sipoze mande pou eskiz piblik. Paske sa w t ap di yo, ou pa fonde. Ok. Ok, mesye Theriel, anvan, mesye Theriel, anvan m di sa m di m di a, èske se mwen ki te atake w anvan ou di mwen se ou poutèt yon entèvansyon m fè ki atake m anvan ki vle alye m ansanm avèk gang? M pa atake w, m jis pataje yon videyo. Ou pataje yon videyo? E videyo a li ankò disponib. Ah ben ok. E m pa t di anyen sou li, m pa t menm reyaji sou li. Ah ben ok. Pa gen pwoblèm mesye Theriel, ban m rale papye a. Ou di m, èske m ka fè l an anglè sèlman, an fransè sèlman, an kreyòl sèlman, ou di mwen si w vle m fè l nan tout lang yo? Non, m panse w pale tou lè 3 lang yo, donk okontrè se yon plis pou ou, gade valè moun k ap swiv ou la. Bèl bagay, bèl bagay. Anben ok mesye Theriel, pa gen pwoblèm. Ban m fè w eskiz live nan mitan moun yo. Université d'Ottawa, 14 ans d'études, mesye Theriel, ti klè monte, ti klè desann, zo koko kalangyèt manman w! Mesye Theriel, ti klè monte, ti klè desann, zo koko kalangyèt manman w! Vixama Promo, e ou l ye? M p ap janm mande w eskiz devan moun. Université d'Ottawa, 14 ans d'études, nou pral frape mesye Theriel. Anvan n frape mesye te moun janm sot ba yo zèl nwè la mete zèl ladann paske zèl sa pral bon pou fòs akademi. Madan mesye Theriel tcheke bouda mesye Theriel pou wè sil pa gen kaka ladann.